Anaël se yon fanm m renmen anpil. E m renmen. Mèd pou Lion, Lion ap pede mòde fanm nan. Guys, pale, pase si lyen an, voye l anlè, m pral pale. Oh, atis lan pa ka, m pa pale souvan, Deadly pa ka pral pale pou 49 mil moun, 40 moun k ap, 46 mil moun k ap swiv li. M gen 76 mil moun k ap swiv mwen, voye bagay nan, pataje live lan. Non, m pa vle 40 mil moun. Petit homme, bravo baz mwen. Mwen chante yon mizik m konnen anpil. E pa anpil non. Ou wè tout mizik m konnen yo, ou konn sa fè nou pral ri m paske m pa konnen yo anpil. Tankou mizik ki di. Lè w pran m nan bra w tendrement, lè w atire mwen tankou leman. Absans ou toumante m, lè w pa la w domine m. Mezanmi gade moun ki pral ri m. Bon gade mwen premye moun ki ri m. M pap chante ankò non mezanmi yo twò ri m. Anmwey la belle gentan rele anmwey lap ri m. Woy ah non Nawèl m konnen w pa renmen m m pap menm okipe w menm. Mezanmi woy le grand van. Mezanmi aswè yap touye m timoun yo ap touye m. Oh gade moun kap ri m woy m pa konn chante. Tonnè krazèt m panse m te bon. M al chante ankò. Nawèl, konpa gele. Wizi di m konsa, ki vwa w fè menm? Gon vagabon ki di m ka chante nan manifestasyon. Tonnè boule m m ap bat ou wè. Lè m vin Ayiti premye moun m pral lakay m al manje diri a sòs pwa lè m fin manje m ap bat ou. Woy m ap mouri. Melissa, w ap fawouche m tou menm e. Se chante silvouplè, anmweyy. M pral di yon pawòl la, Nawèl, m pral moutre w yon bagay. Ok, ki fanm nou panse m plis renmen nan sinema Ayiti a? Fanm mwen plis renmen antre Christoo, Christie, Fednaelle, Widiana ekri l anba live la. M konnen nou wi bann tripòt. Ann ale banm gade mwen. Konbyen moun kap ekri non moun nan. Ann ale mwen. Fednaelle. Ok banm banm wè lòt moun nan. Ok. Fanm mwen pi renmen pou madanm mwen an. Banm gade ekri l mwen ekri l mwen. Melissa ok ale m wè 3 Fednaelle yon Melissa. Richard poze w tande papa pa vin fèm wont la tande papa m wont baz mwen yo tèt frèt. M poze w kesyon moun kap mezanmi Fednaelle mezanmi Fednaelle Fednaelle ok enben Fednaelle gentan gen mari guys nou paka pale de Fednaelle konsa Fednaelle gentan gen lion e Simba nan menl Simba gon lion ladanl Fednaelle gentan genl nan menm sa n ta fè la èske m mèt tounen Oscar nan Simba epi m bat lion an m pran Fednaelle reponn mwen non. Yo m gen Kechou nan anba live la la Kechou Kechou youn nan best best nèg Kechou pandan w anba live la map deklare yon bagay m gon fanm m renmen anpil Fednaelle son fanm m renmen anpil e m renmen sajès li m renmen kote l rive m renmen apresyasyon l li travay anpil m renmen anpil e tout sine moun ki nan sinema Ayiti yo tou m renmen Christie tou. Christie se yon bèl aktris, youn nan mande menm ke lè m te gen yon relasyon avèk Fednaelle avan, m te toujou di l ke m renmen Christie anpil, Christie gen anpil talan. E li ka, yo 2 a ka petèt pa ka e kòmsi negosye tèt yo pou yo vin de bon bagay men m te toujou Fed, yo you are the best baby, I really love you men Christie se yon bèl aktris. Pa okipe moun kap mete nou nan zen. M konnen gen anpil medya k anba live la, yo mèt reposte m demen, m pa gen pwoblèm, m pap janm fache a medya yo, men se medya yo, se sa yo fè yo. Ki lyon sa a? M pa nan lyon, m pa nan, m pa nan lyon, m pa nan simba, m pa nan whatever. Nou pale lanmou la. Fednaelle rete youn nan fanm depi m tande l li fè kè m bat fò. Epi that's it. Epi Lion sou fache ok men si w renmen m tou tèt frèt. Moun k ap fè zen yo ann ale. Epi m ka chante. Se ou m vle. Nou pral fawouche m kote gade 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 moun k ap ri m mesye poutèt m ap chante. Nobody nananana se ou m vle. Melissa anba live la Marjorie se zen wi zen nan m konnen nou pral fè zen. Timoun pandan nap pale a la pa bliye mwen gen yon seri ki rele qui suis-je kap soti a pati de demen le 20 sorry sorry 20 avril sou chanèl wilmix lan lap kòmanse aprè sa se sou chanèl mwen an lap fini li rele qui suis-je li gen Carmène epi li gen Souka epi li gen Obed epi li gen anpil atis li gen Soft Touch li gen Rodney li gen anpil atis Deadly 07 kap ladann li gen Richardson li gen Big Boss, li gen Junior, li gen anpil gwo atis. Youn nan pi gwo seri k ap soti la. Seri sa prepare li bat 4 mwa davans. Li rele Qui suis-je? M pa konn si nou wè l deja. Ok, moun ki poze m kesyon pou lanmou lekòl la, lanmou lekòl ap vini. Moun ki bezwen m pale de Kechou yo, Kechou se yon medya li ye, li tande sa l pale. So, Kechou se yon bon patnè, epi Kechou se yon medya. Ya, Deadly te renmen Fednaelle, wi, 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 nou te renmen Fednaelle. Oubyen nou te renmen ak Fednaelle, oubyen nou te zanmi Fednaelle, m pa ka kache sa. M renmen w. Se vre m konnen w gen nèg, men sa pa anpeche m renmen w, m renmen w. M konnen nou pral voye voice. M konnen nou wi bann tripòt. Gade, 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 gade moun k ap ekri Fedou. M pa sou cheri, m pa sou. Moun k ap di m sou a, m pa sou. But poukisa m sou? M pa ka vin pale a fanatik mwen yo pou m sou monchè. Gade moun, Marjorie kontan, Rizzy kontan. Ok men m pa gen pwoblèm non men moun ki lion m pa gen pwoblèm non lion respè papa ou pran fanm nan tèt frèt jere fanm nan menn ou konn ki chante map chante pou lion m konn kechou pral poste tonnè boulem kechou kechou m konnen e zon renmen lòt a m konnen anpil medya la men moun ki konn tande chansonèt fransèz yo. Lè yon nèg pran fanm nan men w oubyen lè yon fanm pran nèg nan, ou konn ki mizik pou n chante? Pran byen swen d'elle, pran byen swen d'elle, pran byen swen d'elle, sois-lui fidèle. Se mizik sa pou m ta chante pou Lion, pou m di Lion pran byen swen d'elle. Pran byen swen d'elle fucking d'elle paske li gon rèn nan menl epi sois-lui fidèle gade gade moun kap ri m konnen nou bann vòlò gade Marjorie kontan Wizy kontan li gade gade eh nou renmen zen timoun tonnè kraze. M gen 2 mizik m ka chante pou Fed. Nou konnen m te renmen a Fednaelle, li pran Lion, m konnen nou ap fè zen, gade. Tande, tande Nawèl, tande Letènèl, tande Letènèl, tande. M ap di Letènèl konsa, m ap wè pou Fednaelle, m ap chante sa pou Lion. Pran byen swen d'elle. Mezanmi gade vwa, mezanmi sa e vwa twòl wi. Pran byen swen d'elle. Moun yo ap tande ri. Ok, m pral chante. M pral chante pou Fednaelle kounya. M renmen w. Men w pa vle sa, se vre m konnen w gen lyon. Nou renmen zen twòp, gad timoun ap pede griyen dan, tonnè boule m rayi nou, mwen m pa fout chat ankò. Demi, ou peze met demi, m pa met demi sou ling nan non. Pa met demi sou ling, sou bagay la non, wè m konn m gen kontak, m pa met nèg sa. Timoun ap tiye m mezanmi, si m pa fè live sa m ap mouri asè. Mezanmi, kote m jwenn ak timoun fou sa. Richardson nan mèd tande, vin trip sou mwen. Qui suis-je? Nou wè sa vle di lontan. Sa fè lontan ke m ap pa, plis ke yon mwa m ap pale nou de seri sa l pa janm soti. Kechou tou di nou de mesye l ap di nou poukisa l te gentan avèk Deadly wi. E Kechou ki gen sekrè a. Kechou e Willie e pa yo. Lè l te yo a nou te konnen. So demen si Dye vle m ap fè yon, nou bezwen konn poukisa m te kite Fednaelle, enben al jwenn Kechou. Demen se l ap lage zen an. So ok, demen se m ap soti yon seri le 20 ki rele Qui suis-je, ke n gen Richardson ki anba live lan la, ki ladan l, youn nan pi gwo, youn nan gwo aktè nou genyen. E. E Qui suis-je la se yon bèl seri, se yon gwo seri, Franco Love ladan l, e Mechans-T ap ladan l, Roody Roodboy gen pou l jwe ladan l tou, e se yon gwo seri. E patnè ki fè mizik ki di konsa, zam mwen bò bouda m nan, ki rele, ki fè mizik a Roody a Franco Love la, l ap ladan l tou. Se yon gwo seri, gwo, gwo, gwo bout seri, anpil atis tanzantan ap parèt ladan yo. M pa fè bagay fake. Nou pa jwenn seri. Nou pa jwenn, nou wè, nou di m pa janm pale, men nou pa jwenn seri. M pito tèt frèt pou n jwenn yon seri. Mèd pou Lion, Lion ap pede mòde fanm nan, Lion vye Lion, bon ey on ti ey men mon chat mwen ye menn, Lion menn, Lion ap pede mòde fanm nan ou di Venus m rayiw wi papa ou m panse ou te renmen wa ou di aba Deadly viv Lion ok pa gen pwoblèm ou renmen konn Lion pa menm bagay Lion ap pede mòde ba ok ou renmen Lion pasem ok pa gen pwoblèm m rayiw Lion yo kisa. Lion pa menm renmen fanm nan menm non e kòm Chante ankò nou bezwen al rim nap pede dim chante poun ka pede griyen dan. Tout fanm kap renmen pa renmen gason pou bo. Tout fanm kap renmen gason pou renmen gason pou bon. Ou gen dwa bo ou pa gen bann. Ou gen dwa bo ou pa ka fè fanm nan vini menn. Ou pa ka fè fanm nan vini nan telefòn. Si w pa ka fè yon fanm vini nan telefòn, kijan w ka fè l vini otomatikman anfas? Met dife anba live la medanm. Gen nèg ki bo ki pa bèl. Gen nèg ki bèl ki pa bo. Bo a kisa l ye? Bo a gen dwa se yon fizik li enteryè li epi zozo tou piti tankou yon dwèt menn. Epi lè w kwaze ak fanm nan ou pa ka fè anyen menn. Fanm nan ou dwe gade l epi w fè l sal kò l. Met dife anba live la medanm. Men dife anba live la, nou gen nèg nou konn kwaze la, epi nèg la li menm la, li di, oh, l ap vin pran pòz al fè di fè spò, 1, 2, 10, 16, 23, l ap pede fè fòs, li pa menm gen bann menm, epi medam yo menm la ap di, ah. Nan kè mwen mouri e nan fòs mwen mouri deja, rest in peace. Mete dife fucking anba live la timoun. Nou pa vin pale de bo la. Èske fanm nan ka manje bo a? Ou ka renmen yon fanm li bèl, li pa gen alsiyis. Tout alsiyis li fini deja paske vakabon manje alsiyis li. Ou ka renmen yon fanm li lèd, men tout alsiyis li la. Men m pa renmen moun pou bèl. Tout pou bèl se fatra w met ladan. M pa janm renmen fanm pou bèl. Tout pou bèl se fatra w voye ladan. Tout pou bèl wi, ou jis pran fatra epi w voye ladan. M renmen fanm pou ki konn fè bagay. Ah, m pa janm di Lion pa renmen a Fedna. M pa janm fache a Lion ki paske l renmen a Fednaelle. Lion son jèn jan l ye, si fanm nèg la ka nan pozisyon, respè. Si Fednaelle ka yon nèg konsa, Fednaelle son queen, Lion vin reprezante yon wa. Men m pa pale m de moun ki pi dous, ki pi rèd, ki pi bagay, ki pi bo, ki pi dis, ki pi dat. Èske Lion si jèn jan l ye? M jèn jan pase Lion, si Lion tande live la di l sa. Lion jèn deadly jèn jan pase w. M pa konn, m pa nan fè konpetisyon men m jèn jan pase w. Moun k ap pede ri, yon bann vye moun. Gade ey! Nou renmen zen vi, gade yon bann timoun wi menn. Jalouzi ap touye m. Kisa jalouzi ap touye m nan Amid? M ap fè kòmsi m pa wè ke n ap trip sou mwen, kòmsi m pa wè. Sa det genyen. You guys for real? For real! Gade, wè, pandan m Kanada la, m ap ba nou manti. Ki kontantman m gen paske m jwenn sa. Sa pa, m pa janm jwenn sa non. Sa fè konbyen tan m pa janm jwenn sa? Ayiti, m konnen m pa al Ayiti. Kòman bagay sa yo non? Ragaman. Yo, Lion pa pran ankenn fanm nan men non. Lion pa pran ankenn fanm nan men non. Lion ap kouri li wè fanm nan, epi li frape fanm nan, epi fanm nan li menm nan te bouke. Lion ba l ti dlo epi l pran l, li pale avè l. Sa vle di Lion jèn jan pase m. Bon Lion, wè Lion, m mèt tande live sa. M pral pale avè w. M pral pale avè w Lion. Ou gon wè, ou gon queen nan men w. Ou bède apresye l oubyen adore l paske fanm sa son lòk nan men w. Pataje live la paske Lion gon fanm nan men l. Sa nan pede grin. Ou wè sa t gen, se pou sa yon bann timoun renmen. Ah, m pap pale ankò. M ap fè kòmsi m pa wè n. Ok. Anpil moun poze m kesyon, kijan m fè kite Lion pran fanm nan. M pral esplike nou kòman Lion pran fanm nan. Lion se yon Simba li ye. Fanm nan se yon rèn. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, ti mwen menm, m te ti jis ti Kanada, epi Lion te jis ti Ayiti, epi fanm nan ti Ayiti tou. Sa n genyen n ap pede griyen dan, depi n ap pa, wè depi n ap, m ap fè, wè n ap pede, depi n ap griyen dan m ap fout bay vag. Ah, m ap bay vag. Kesyon moun yo ri twòp, m ap, yo toujou poze m kesyon. Ok, poze m, repoze m kesyon kòman fanm pran, Lion pran fanm nan ankò, epi m ap pale. Si nou pa ri, si nou ri, m ap poze tèt frèt. Men si nou pa ri, m ap ba nou istwa. Si nou ri, m ap poze. Si nou pa ri, m ap esplike nou. took money. Depi w ap pèt grenn nan, ah, nou pa vle m pale. Tenis oubyen mayo an. Konn kisa m wè a tenis sa? Dote la map fè kòmsi m pa wè Lion ki vòlè fanm nan nan menm. Lion, m pap ka baw manti, ou vòlè fanm nan nan menm men m toujou renmen fanm nan. Fanm nan rete yon bèl fanm, ou vòlè fanm nan nan menm, paske timoun ap peye ou vòlè fanm nan nan menm, ou pa jènjan pase m, ou gen sèlman bagay, paske mwen menm mwen fò mwen. Tande timoun yo k ap rele woy. Woy. Yon, m respekte w paske w ankadre fanm nan. M ba w respè paske w ankadre fanm nan. Si l ankadre l, paske mwen menm mwen pa ba w manti. Mwen menm s on nèg ki chè, mwen menm s on nèg ki fò. Mwen gade, m ap mete tenis 800 dola, 200 000 dola. Mawozo, a bay mawozo ap pale. Plip, plip! Pliye! Fè m wè tout moun ekri pliye. Plip plip vle di yo pran l nan men w. Pliye, yo rate l. Ekri pliye mwen paske m rate l. Pili pili pipi plip plip. Pliye! Tout moun pliye yo, mete, mete, mete pliye anba live la. Yo rate l, m rate l. Gade pliye, gade pliye, gade. M konnen nou, bann vòlò. Gade, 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 yo gentan ap ekri pliye a. Plip, plip, anmwey! M pa pran l non, pliye pou n ekri. Yo rate l. Plip, plip, ou pran fanm nan. Pliye, ou rate l. Balenciaga, m ap lage sou kominote Dudley. Tout moun al gade l. 800, sa se yon fèm kay. 800 dola sa se yon fèm kay 1 an Ayiti. M pral gate l nan men yo. This is Dudley. Tout fanm ki pa ka anfème kay, jis fè m konnen epi m ap vann tenis sa m anfème kay pou li. Pidi pi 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 pidi pidi pi pidi pidi pi eh! This is Dudley. Si w renmen m, ou bon. Si w pa renmen m, si w gen pwoblèm kay fè m konnen live, m ap vann tenis sa pou m anfème w kay. Ou pa ka fè m sa. M rayi w, Lion, ou se yon vye nèg, ou se yon nèg cheve w la, m sipoze fè Simba kenbe w bò, epi Timò kenbe w bò, yo touye w, yo bat ou. Ou vle m rayi nèg la? Bon nèg la pran fanm nan men, se yon bon gason men. Men ap jis chante pou nèg la pran. Yeah, I still love her. She's so beautiful. Gade moun kap. Yo, pèp ayisyen renmen zen, mezanmi. Ok, nou bezwen m di Lion, ou vòlè fanm nan nan menm, m rayi w, ou konn sa w fè a men m ap rive sou ou, m ap frape w baw, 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 baw. Wè Lion, wè tonnè kraze m. Depi m kwaze avè w ou mouri. Ok, e sa n te bezwen m fè? Ebyen men sa m ap chante pou Lion. Pran byen swen d'elle, pran byen swen d'elle, pran byen swen d'elle, sois lui fidèle. Ou konn sa sa sinifi? Pwoteje fanm nan, fidèl avè l. Tout fanm ki dakò sa m fè a, met dife anba live la. Tout moun ki pa dakò, joure m. Nou k ap pede ri, m konnen nou bann vòlò. Gade. A ti moun sa, ou wè, gon moun ki di m non. Ou wè Clarine Marquis pa dakò non menn. Sa w vle m fè menn? Enben oke. Kòm ou mete dwèt ou anba Marquis, m pral goumen a Lion. Depi m wè Lion, m ap goumen avè l paske l vòlè fanm nan nan men m. Lion, tu as volé ma femme. Lion, je te hais. Se sa pou fè. Enben, m ap chante sa pou Lion. Pri pi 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 he, pri pi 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 pri ha. Depi w pran l, pli he, ou pran l. Pli he, pli he, pli ale, pli he, Tony Mix di w rate l. Pli he, pli ha, ou pran l. Yo guys pa bliye demen e le 20. Ok, moun ki di m langèt manman m kokorat la, m renmen w anpil. E still kokorat la love ou anpil. Kòman l rele ankò? Astuce, Astuce. M pa fè w anyen, ou pa fè m anyen, ou di m langèt manman m, men m renmen w anpil Astuce. Toujou ban m anpil kout langèt manman, paske sèl ou menm k ap ban m langèt manman. 10 000 moun ap di m ok, love you deadly, sa fè m avanse plis. M te bezwen yon grenn egri nan bwat mwen, m jwenn li, m pa t janm jwenn. Bon bagay. E guys, pa bliye, nou gen yon seri ki rele Ki Switch k ap soti, bagay malè guys, m pa ba nou manti. Yo, m pa fè seri souvan ki pale de bagay kòmsi zonbi oubyen dyab, whatever. Men, Qui suis-je? Yo guys, Qui suis-je? M pa konn si kiyès ki wè spot Qui suis-je la deja ki gentan di son bagay malè. M pral pale. Si n gon timoun bò kote nou, retire l. M al di nou yon bagay. Wè fanm, fanm nan ka renmen avèk yon frè kèk koko ki pi lèd ke kèk koko. Men depi w ap fè l byen pase, ou konn fè lanmou, ou konn koupe, ou konn fè bagay, ou fè l voye vit, ou konn souse bòbòt, ou konn byen karese, ou konn byen fè tout bagay, fanm nan ap ret avè w. Si w pa ka fè sa, babay. Fanm pa nan chache bo gason. Fanm ap chache nèg k ap fè l viv byen. Viv yon fanm byen, se lè l gen kòb e lè w trete l tankou yon rèn epi lè w koupe l byen. Bo gason an se yon degi l ye. Bèl gason, whatever, bèl fanm nan se yon degi l ye. Ou konn a yon fanm la li lèd epi fanm nan kòmsi gon bagay li ba ou anpil bèl fanm pa ba ou l. Ou konn a yon gason la bèl fanm bèl gason pa ba w yon bagay epi vye gason ba ou l. Bote se yon bagay enteryè li ye. Tout moun k ap chache bagay eksteryè, ou konn renmen yon moun la li bèl gason oubyen bo fanm, bèl fanm, li bo gason oubyen bèl fanm. Bèl gason an pa ka ba w sa w bezwen an, medam yo. Bo gason an pa ka bay fanm yo sa l bezwen an. Nou pa renmen pou w bèl. Tout fanm ki bèl, m pa janm renmen fanm pou bèl. Tout pou bèl se fatra w met ladan l. This is deadly. M kwè nan tèt mwen, m se nèg ki ka fè fanm vini 7 a 8 fwa nan vi an, nan koupe. M konnen nou la medam, si nou pa kwè, debwose cheve nou aswè a. Epi m pral montre nou yon bagay. Amelia, Amelie, sa w di a e vre. Si nan moman e Lion k ap fè fanm nan viv byen, Lion respè! Paske fanm nan bezwen sa. Yo, m renmen, pandan se tan m ap pale la, m renmen Jenny Queen ki ap viv avèk mari l byen tou. E ki se ansyen mari Fednaelle. Bon bagay guys. Viv byen. Tout moun ki ka fè w byen se viv avè l. Entènèt se vye bagay, m pa pral vin pase pou pi bon, ou pou montre ou m pa renmen Fednaelle, m pa renmen Lion, m pa renmen e m pa renmen Jenny Queen, m pa renmen e Jeneral la ki renmen ak Jenny Queen nan, Strong, Strong on gwo aktè w ye, Jenny Queen on bèl aktris ou ye cheri. F la son gwo aktris ou ye, Lion respè baz mwen paske ou pran fanm ke m te vize. Much love guys. Epi Christie, youn nan moun m renmen anpil. Christie sa w konnen nou gen pwoblèm avèk Christie guys, m ap di nou sa jodi a. Christie dirèk. Anpil moun rayi Christie paske l dirèk. Christie son krezi li ye menm jan avèk mwen. Li dirèk, sa w l ap di a l di l li fini. Christie pat janm rayi Fednaelle. M pa rantre nan zen fi ou gason. Christie nou gen dwa gen pwoblèm avèk Christie e m pa konnen. Men Christie pa nan tenten. Christie dirèk. Christy on crazy li ye timoun. Nou pa konn Christy? Christy sa lap di a l tou di l li fini, li pa nan, li pa moun kòmsi k pral di yon bagay kòmsi pou l fè w plezi. M renmen moun konsa. Ou wè pandan m renmen nou an, fanatik mwen yo. Si m fè nou yon bagay nou pa ka kanpe nan figi m nou joure m lan, m pa renmen nou non paske m pa renmen ipokrit. Delma 11 m salye nou. Chak moun de ki kote yap tande live la la. Pou m ka voye big up pou nou. Non Christy dirèk, nou gen anpil moun ki pa konn Christy, yo jis ap joure Christy, bagay, Christy son moun ki dirèk. Christy pa janm pale m mal de Fednaelle non. Li toujou di m Dedle m renmen Fednaelle anpil, men anpil moun ap moute tèt Fednaelle, m pa pral moutre sa, m pa pral pale paske menm m pa nan pale, m pa ni pale pou Christy ni pou Fednaelle. Fednaelle son moun ke se kè m, se moun m renmen anpil, epi Christy m apresye Christy anpil tou. Ou konprann? Men m konn Christy, Christy dirèk, li yon moun ki fou, li dirèk, nou gen dwa pa konprann li. Li real. Moun Brezil yo kòman nou ye? Tout moun afiche kote yo ye. Delma 11 anpil love pou nou Delma 11. M renmen nou anpil, m konn peyi a pa bon, nou branche lè sa. Bondye ap di yon mo pou Ayiti kanmenm o non de Jezi. Brezil m renmen nou anpil. Beatrice m renmen w anpil cheri. Bahamas m renmen moun Bahamas yo anpil map vin Bahamas bientôt. Moun New York yo m renmen nou anpil. Se fèt fanm depi menm kèk koukou parèt devanm m respektel. Love you guys. Whatever fanm ki anba live lan la li pa bezwen atis, li pa bezwen whatever kote li a, son fanm li ye m respektel. Paske banm di w yon bagay, banm di nou yon bagay timoun. Map viv Canada, Fednaelle kibò lap viv? Lap viv Ayiti. Fednaelle bay nesans avèk kiyès? Li bay nesans avèk 2 timoun. Li fè 2 timoun. Son fò respekte on moun ki bay 2 timoun lavi. E pa tout moun ki gen chans anfante 2 timoun. Son moun ke m apresye. M respekte fanm, se pa sèl Fednaelle. Jenny Queen tou m apresye l, li fè timoun tou. Fò nou pa pran medam yo tankou aki, nou jis wè yo sou entènèt epi n kòmanse mete jouman. M pa moun ki vin la pou m vin pale Fednaelle oubyen Jenny Queen oubyen Christie mal. Se ti medam, medam yo bèl, yo bèl, se fanm ayisyèn yo ye menm. Fanm yo bèl menm, depi m wè fanm yo m di nou bèl medam m vini. M pa menm okipe, depi yo beze mete m nan zen m pa menm okipe yo, m fè kòmsi m pa wè yo menm, m di m ap pot Jezi plent pou yo. Al gade dènye pòs m fè sou Instagram nan, m di m ap pot Jezi plent pou yo. Christie son bèl ti madanm, Fednaelle son queen, Jenny Queen son queen ankò, yon bann bèl bèl timoun, Christie son queen, m pa ka pral vin mete yo nan zen nou menm nan pa tann ke m pral pèt anba live lan la pou m vin joure yo, nou fou nou menm pral joure bèl fanm, nou fou, enben fè m joure yo non, enben ok men mwen, fè m joure yo. Nou mèt joure m. Pa okipe nou menm, nou m wè nou e joure nou bezwen joure m. A Fednaelle li son chanpyon paske Tedley se nèg kap mete sa, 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 sa. Ou konn sa sa sinifye? Lè Wendy te met tenis lan, te rele anmwey, li te vann 600, 700 dola ameriken, sa vann 800, prèske 900 dola ameriken. Poko, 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 poko. Nou pap fin gad videyo a la epi pou n pa ankouraje m. Pou plis ankourajman silvouplè, peze bouton subscribe la. Peze ti klòch la. Ok, ti klòch sa la, men ni, men ni. Depi w fin peze l la, ou pap rate pyès lòt videyo m ap pibliye. Ok, depi w fin fè sa yo la, kounya la ou ankouraje m travay plis pou ou. E pa bliye mwen renmen nou anpil.